Aprè 234 an, Leta ayisyen resi komemore pou la premyè fwa seremoni Bwa Kayiman ki te òganize nan dat 14 dawout 1791 la. Se nan dat 11 desanm 2024 la, yon arete prezidansyèl te parèt kote 14 dawout la komemore nan kalandriye ayisyen an kòm jou Bwa Kayiman ak Tèt Ansanm pou Libète. M ap raple n, 14 dawout la se premye dat gran rasanbleman esklav yo pou yo te kapab mate sistèm esklavaj la. Gen anpil pawòl depaman ki di sou seremoni sa a, tankou, pa t gen sakrifis yon kochon vre, se te yon moun, Boukman se te yon prèt mizilman, se pa Bwa Kayiman, men se pito kay imam. Kite m plonje w pi byen sou kontèks istorik 14 dawout la, apre w ap jwenn tout repons ak kesyon sa yo ki ap ede w konprann aklè si yo gen yon valè istorik ou pa. Avan, ban m di w w ap jwenn tout sous, tout sa ki di la yo nan deskripsyon videyo YouTube sa a. Lè w tande seremoni Bwa Kayiman an, li charye dèyè l yon gwo rankont esklav ki te òganize nan lannwit 14 dawout 1791. Listwa rapòte rankont sila a te fèt nan yon rak bwa sou tèt Mòn Wouj, pa twò lwen vil Okap, nan yon abitasyon ki pote non Kayiman. Se sa istoryen Antoine Damas rapòte nan liv li ki te parèt an 1814. Ban m li pou ou. Sou abitasyon Lenormand, Mòn Wouj, avan yo touye l, yo fè yon fèt osnon yon sakrifis nan yon rak bwa sou yon tè ki p ap kiltive nan abitasyon Choiseul ki rele Lekayiman. Kidonk, pa gen dout sou koze Bwa Kayiman an. Se Douti Boukman ak Cécile Fatiman ki te dirije seremoni sila a. Men, listwa rapòte Boukman se te yon Jamayiken, epi gen sous ki rapòte misye sanble te konn li. Se pa pou san rezon li te gen non anglè sa a ki se Bookman. Book ki se liv, epi man, gason. Esklav ki te nan seremoni sa a ta pral bwè san kòm siy pou yo revòlte epi kraze sistèm esklavaj la. Anpil istoryen rapòte san an se te sakrifis yon kochon, tankou Antoine Damas kote l di yon kochon nwa antoure ak wanga ak yon pakèt ofrann, eksetera. Men, Civique de Gastines li menm rapòte se te yon belye nwa, alòs yon mouton. Gen lòt sous ki di pa t gen kochon, se san yon esklav ki rele Jean Baptiste Vixamar Legrand esklav yo te bwè. Pawòl sa a pa rapòte nan okenn liv istwa ni nan istwa oral. Men, gen yon kontez ayisyèn ki rele Deyita, vrè non li se Mercedes Foucard Guignard, nan yon liv li ki rele La légende des lois vodou haïtien, li eksplike Jean Baptiste Vixamar Legrand sa a te posede ak lwa Danmbala nan tèt li pandan seremoni Bwa Kayiman an. Se lè sa a Vixamar Legrand pran yon kouto, l pike tèt li. Epi l envite esklav ki te prezan yo bwè san l pou yo kapab gen fòs ak kouraj pou yo batay pou libète a. Ban m li pou ou. Nou tande vwa Danmbala ki pale atravè bouch Jean Baptiste Vixamar Legrand, kote li aprann nou, nou pral bwè san Danmbala, san ki pral ban nou kouraj pou nou viv lib, oubyen pou nou mouri vanyan gason ak grenn nou nan men nou. Pawòl Jean Baptiste Vixamar Legrand sa a se yon lejand li ye. Jan tit liv la di l la, La légende des lois vodou haïtien. Sa vle di, se just yon pawòl ki bèl, men li pa gen okenn fondman rasyonèl ak istorik ladan vrèman. Seremoni Bwa Kayiman an rete youn nan eleman kle nan endepandans Ayiti, paske se li menm ki ta pral bay pi gwo soulèvman esklav yo nan lannwit 23 dawout 1791. Kounye a, n ap konprann byen rezon ki fè UNESCO, ki se Òganizasyon Nasyonzini pou koze ledikasyon, lasyans ak lakilti, rive chwazi dat 23 dawout sa a kòm jounen entènasyonal pou raple moun ki trètman esklav yo te konn sibi ak fason esklav sa yo te rive kraze sistèm esklavaj la. UNESCO fè chwa dat 23 dawout la paske se nan jou sa menm esklav yo te fè soulèvman kont sistèm esklavaj la. Men, si nou byen konprann rale mennen vini m sot fè sou bout listwa sa a, n ap konprann aklè se seremoni Bwa Kay Iman an ki te òganize nan lannwit 14 dawout la ki pral planifye ak òganize gwo revòlt sa a ki ta pral fèt nan lannwit 23 dawout 1791 la. Anfèt, gen anpil kesyon ki soulve tou. Tankou, gen moun ki kwè pa t gen yon seremoni konsa ki te janm fèt vre. Ki kote tout bagay sa yo sòti? Gen yon filozòf fransè ki rele Léon François Hoffmann. Hoffmann se te yon espesyalis nan literati ayisyèn e li se premye moun ki pral voye jete òganizasyon seremoni Bwa Kayiman an. Nan yon atik li pibliye an 1990 ki titre Histoire, mythe et idéologie, la cérémonie du Bwa Kayiman, Hoffmann di koze Bwa Kayiman sa a se yon mit ki kreye aprè endepandans Ayiti a. Ann gade ansanm sa Léon François Hoffmann di. Seremoni Bwa Kayiman an kote yon kochon nwa te sakrifye a pa t janm fèt vre. Hoffmann di bagay sa a se yon mansonj. Alòske, liv istwa sivik de Gastrin ekri a an 1819 eksplike wi seremoni Bwa Kayiman an te fèt tout bon. Ann li ak mwen sa de Gastrin ekri. Li te ka onzè pral fè minwi kote loraj t ap gwonde. Chèf konplo ki ta pral fè kraze brize yo reyini sou tèt Mòn Wouj pou yo ka konn sa y ap fè sou pwojè yo a. Pa gen bagay ki te ka pi grav pase reyinyon nèg nwè sa yo nan lannuit sila a. Si de Gastrin ekri sa an 1819, sèlman 15 an apre endepandans la, se pa Hoffmann ki pou ap vin di nou avan yè la a, an 1990, seremoni Bwa Kayiman an se fo. Kounye a, gen yon lòt pawòl k ap simaye, kote Boukman se te yon prèt mizilman, kidonk se yon imam. Pou yo menm, se sa ki ta lakoz yo di seremoni Bwa Kay Iman an, pou montre se lakay yon imam seremoni an te fèt. E imam sa a se te Boukman. Yo ajoute pou yo di, Boukman te konn toujou ap mache ak yon liv nan men l, ki se yon Koran. Se sa k fè yo te rele l Boukman la. Tout pawòl anpil sa yo, se pou montre se pa t yon seremoni vodou ki te fèt jis nan objektif pou yo kapab fè relijyon mizilman pran chapo a. Men, jan m te gentan montre l avan, kote istoryen Antoine Damas depi 1824 nan liv li a eksplike w espas la rele Kayiman, se pa t lakay okenn imam. E, kòm se te nan mitan yon rak bwa, li tou pote non Bwa Kayiman. Menm gen yon pye bwa nan rejyon sa a yo menm bay non pote Kayiman. Anplis, nan liv sa a li bay anpil detay pou l montre se te aktivite vodou li te ye. Leta ayisyen atravè ministè lakilti deside fè yon kokennchenn aktivite pou komemore 14 dawout ane sa a. Kidonk, se premye fwa komemorasyon 234 yèm anivèsè Bwa Kayiman resi pran yon dimansyon nasyonal. Sa merite yon aplodisman. Espas Bwa Kayiman an chita kò l nan Laplèn Dinò. E se nan dat 13 dawout 1998, Leta ayisyen te pran yon dekrè kote yo deklare 32 kawo tè itilite piblik ak zòn rezève nan espas sa a menm. Piblikasyon arete sa a pral fèt nan jounal ofisyèl Le Moniteur 7 jou aprè, swa 20 dawout 1998. Lè yo deklare yon espas itilite piblik osnon zòn rezève, se selon enpòtans espas la ak pwojè piblik Leta anvizaje reyalize sou li. Li ka yon lekòl, yon plas piblik, yon moniman, elatriye. Malgre tout aksyon sa yo depi 1998, pa t janm gen yon swivi ki fèt pou reyalizasyon yon pwojè sou espas sa a vrèman. Se sa k fè, anpil moun monte sou pòsyon tè sa yo, fè kay ak jaden sou yo. Sitiyasyon sa lakoz li vin pi difisil ak pi konplike pou Leta fè yon entèvansyon. Men, sa pa vle di si li vle fè yon bagay, li ap parèt difisil pou yo vrèman. Kounye a, kisa w panse ou menm sou sa k sot di la yo? Pa ezite pataje reyaksyon pa w nan espas kòmantè a.